Nan zafè moun k ap kite peyi yo pou jete kò yo lòt bò dlo pou al bouske lavi, Ayisyen se youn nan nasyon ki konn sa byen, pou m pa di trè byen. Paske n ap fè sa lontan. Rezon an? Ebyen, kondisyon sosyal ak ekonomik peyi Dayiti pa pèmèt moun viv ladan l byen. Men fòk nou konnen, Ayiti pa sèl peyi ki konn istwa migrasyon masif nan mond lan pou zafè pa bon. Anpil peyi ann Afrik, menm ann Azi tou, konn menm sò sa. Se sa ki pral ba nou Bidjo, Boulos, Andal, Akra, elatriye. Paran mesyedam sa yo te mete kò yo deyò al chèche kote lavi fè kwen, ki jounen jodi a, pou anpil ladan yo fè pati ti gwoup 5 pousan ki kontwole plis pase 50 pousan ekonomi peyi a. Men done sa ap gen sans se lè m pran peyi devlope yo. Ebyen, 5 pousan moun ki pi rich yo, se 13 pousan ekonomi peyi a ki nan men yo. Se pa mwen ki di l non, se done Fritz Jean bay daprè yon liv Marc Bazin. E mesyedam arab oubyen siriyen sa yo, Boulos ki se Delimat Nissan Auto Plaza, Aped ki se Alpha Industrie, Akra enpòtasyon diri, twal, tòl PVC, Dib pwodwi bon gou, Apollo Motors, Djar ak Zuraï Brasserie La Couronne, Kasami, Safari Motors, Liban, Palestin, Izrayèl. Yo kòmanse debake nan peyi Dayiti nan lane 1880, 1890 yo, bagay ki gen plis pase 100 lane jounen jodi a. Rezon an, yo t ap kouri pou lagè, mizè ak pèsekisyon nan peyi yo. Men fòk nou konnen, destinasyon moun sa yo pa t dirèkteman Ayiti, paske yo pa t menm konnen egzistans Ayiti. Pou prèv, genyen lè yo debake Ayiti yo te menm panse yo rive Brezil, paske gen anpil nan fanmi yo ki te gentan lage kò yo Brezil deja. Fason yo te konn fè pou kite peyi yo se vann tout ti byen yo genyen epi pran plas nan yon bato, epi kote yo lage yo, yo poze la. Kèk fwa tou, yo konn lage yo nan lanmè. M ap tou fè nou konnen se Brezil ki gen pi gwo kominote arab sa yo nan mond lan ak 12 milyon arab. Lè gwoup moun sa yo debake nan peyi Dayiti, m p ap ba n manti, Ayisyen pa t byen akeyi yo menm. Nou konn jan Ayisyen bat kò, rapid vit yo gentan kòmanse anmède yo, yo rele yo Arab bwèt nan do epi Arab manchèt koulèv. Paske nan tout lari yo te toujou gen yon gwo vye bwat nan do yo ki plen tout ti djanni yo pote, epi enstale yo nan tout lari pou vann. Bon se mwen k ap di nou, bagay la pa t bon pou Arab yo menm! Sa ki pral etone Ayisyen nèt, se lè Arab yo kòmanse dòmi nan tout lari epi dòmi anba galri. Yon ti tan aprè, Arab kòmanse enstale yo sou bodmè Pòtoprens pou vann ti machandiz yo. Fòk mwen di nou, bodmè sa se te sant komès peyi Dayiti. E! Nan bagay Arab pi bon, se nan fè komès. A! Pral gen pwoblèm. Ban m di nou, nan epòk sa nan peyi Dayiti te gen 2 gwoup moun enpòtan. Te gen grandon pwovens yo, ann di boujwa pwovens yo, ki te nan dosye vann kafe, kakawo elatriye. Epi nan Pòtoprens te gen boujwa Pòtoprens yo, ki yo menm te nan dosye achte revann. Ebyen depi w di achte revann se domèn Arab menm. A, Arab pral kòmanse takle boujwa Pòtoprens sa yo. E menm komèsan alman, italyen ki te sou bòdmè Pòtoprens lan pral frikat pou jan Arab ap deplwaye zèl yo nan komès. Paske Arab yo te tout ti vis. E se la tou, pèsekisyon Arab pral kòmanse. Rapid vit pral gen jounal anti-Arab ki pral kreye, kidonk anti-Siryen, k ap mande Nò Aleksi ki te prezidan nan epòk sa, pou mete Arab sa yo deyò nan peyi a. An 1903, yon lwa soti kote premye atik la di, moun sa yo rele Siryen yo pa gen dwa rete nan peyi a. Bon, pou rive an 1911, prezidan Lekont menm pral sakaje bil moun sa yo tèlman l ap voye yo ale. Lè bagay la twòp pou yo, 12 mas 1912, yo ekri Ameriken yo, yo di tanpri souple, magazen nou plen machandiz, 31 me ki pral vin la yo pral mete nou tout deyò. Fè yon bagay pou nou non souple. Biw a, an 1912 palè a eksploze ak prezidan Lekont. Arab fè fèt koule bweson, yo pran yon bouwo. E nou wè nan epòk sa, lè lapolis mete men sou youn nan peyi sa, fòk li bay 300 dola. E yo ba l lòd pou l kite peyi a. E malgre tout sa y ap fè yo sibi, chak jou ki pase se ogmante y ap ogmante. An 1903, yo te estime yo a 20 mil nan peyi a. La a, 1915 rantre. Gras la desann pou Arab yo aprè tout priyè yo fè. Ameriken rantre nan peyi a, vin okipe Ayiti. E men Arab se nan men Ameriken yo te konn achte machandiz yo. Epi genyen tou ki te gen nasyonalite amerikèn. La a, Arab vin kanpe an bòs paske peyi a vin nan men Ameriken e se alye Ameriken yo ye. E pa bliye m te di nou, Arab yo te nan konpetisyon ak boujwa Pòtoprens yo sou bodmè a. E depi la Arab yo kòmanse genyen batay bodmè sa sou boujwa Pòtoprens yo, kidonk yo kòmanse ap vale teren nan ekonomi peyi a. Bagay la te tèlman ap koule byen pou Arab yo, yo te menm siyen yon petisyon kote yo te mande fòk okipasyon ameriken yo te mete sou Ayiti a kontinye. Arab panse yo fin bon, an 1935 yo pral pran yon kou di anba men prezidan Sténio Vincent. Sitwayen sa pral mete yo nan kouri ak yon lwa an 1935 ki di pyès etranje, menm sa ki gen nasyonalite ayisyèn pa dwe fè komès an detay nan peyi a. A, blag, Arab fonksyone pi rèd. Sa w kwè yo fè? Depi peyizan ayisyen vin achte nan magazen yo, yo ba yo ti kafe, yo pale avèk yo byen. Nan lòt magazen pa t konn gen sa. Arab pa egare. Arab yo pral delivre nèt epi pote boure sou ekonomi peyi Dayiti, se sou François Duvalier. Ban m eksplike nou. Duvalier te nan yon gwo goumen ak boujwazi yo rele boujwazi milat la. Ebyen pou l ta ka frape boujwazi sa a, li privilejye Arab yo, kote l ouvri pòt komès pou yo, epi pòt gouvènman pou yo. Avèk Papa Dòk, tout Siryen se wa. An 1957, pral gen klèb Ayisyano-Arab ki pral kreye. Duvalier pral prezidan donè klèb sa. Bagay serye. Pouvwa k ap jere. Sa nou dwe konnen, fòs Arab yo oubyen Siryen yo genyen nan ekonomi peyi a, se rezilta yon batay yo kòmanse genyen sou okipasyon ameriken yo te mete sou peyi a an 1915, epi yo fin genyen l sou Duvalier nan ane 60 yo. Sa k rive, nan fen ane 1800 yo, olye pou elit ekonomik peyi a goumen pou remanbre tè yo, epi goumen pou yon pwodiksyon endistriyèl nan peyi a, non, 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 non. Gwo goumen al fèt sou bòdmè Pòtoprens ak Arab yo nan zafè achte revann, ki se bagay Arab yo pi byen metrize. Yon batay konsa, ou pa ka genyen l. Rezilta, jodi a pi gwo aktè ekonomik yo ki gen lajan nan men yo se kòmèsan yo ye, an grann pati ki domine kesyon enpòtasyon pwodui alimantè nan peyi a ak yon bann lòt sektè. E Leta li menm, akoz de mank lidèchip li pa t janm kanalize yo, okontrè se pouse yo te konn ap pouse yo, kontrèman ak lòt peyi tankou Dominikani, yo pi byen entegre, ebyen yo bay 2 prezidan ki gen orijin arab, youn ladan yo se nouvo prezidan Dominikani an, Luis Abinader. Epi gen 4 inivèsite lotbò a se gwoup arab pa yo ki kreye yo. Èske se Repiblik Dominikèn ki jwenn pi bon arab yo? Paske gen anpil obsèvatè ki di yo se 2 moun ki alimante koripsyon nan peyi a. Sa fèt pi souvan nan rapò ak gouvènman yo pou fè biznis yo mache, e Jòj Sati ki fè pati kominote sa lage l konsa. En Haïti, il faut être très, très, très courageux pour être honnête. On n'a pas le droit d'être honnête dans ce pays. Parce que si vous essayez, la corruption vient principalement du gouvernement. Si vous essayez d'être honnête, alors vous êtes bloqué totalement. E sitwayen an p ap janm aksepte l bloke. Pa jwe non. E Reginald Boulos, yon lòt ayisyen ki gen orijin arab e ki nan sektè prive a, fè Viza FM ti konfidans sa. Ou gen yon sektè prive ki gen anpil koriptè ladan l, et on retrouve les corrompus au niveau de l'administration publique. Gen yon pati sektè prive a ki viv de l'instabilité politique, paske se nan enstabilite politik ke kontrebann ka fèt, ke koripsyon ka fèt. Vwala, kounye a w ka konprann yon ti kras kijan reyalite a ye nan peyi Dayiti. E youn nan pi gwo pwoblèm popilasyon an pral genyen ak gwoup moun sa yo mele ak boujwa milat la, w ap tande chak jou y ap di w yo fin piye peyi a, bann boujwa salòp, sangwen, sanwont, soti nan kesyon inegalite ki egziste nan repatisyon richès nan peyi a ki twò elve. Pa bliye m te di nou gen 5 pousan moun ki kontwole plis pase 50 pousan ekonomi peyi a. Sa ki vin ba w yon ti gwoup k ap byen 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 pase epi yon gwo gwoup k ap mal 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 pase e ekonomis yo fè w konnen pa gen peyi ki ka devlope ak nivo inegalite sa a. Ebyen wi, pou yon peyi ki gen anviwon 11 milyon abitan, gen plis pase 6 milyon k ap viv ak yon pousyè tè ki se 2,5 dola chak jou. E li pa kanpe la, genyen ki pi mal, gen plis pase 3 milyon k ap viv ak yon dola chak jou. Pou enfòmasyon, yon dominiken viv ak 22 dola chak jou epi se yon peyi pòv wi silvouplè. Si m ta pran yon ti peyi ki rele Luxembourg, chak jou yon moun viv ak plis pase 250 dola. Bon, lè kretyen yo di se lè Jezi Kris retounen ap gen lanfè, m pa konn sa yo vle di. Ebyen, se reyalite mizè sa tout tout mas pèp la ap viv chak jou nan peyi a ki pral rann li fristre epi ba w 6 7 jiyè 2018 pa egzanp. Epi aprè, sektè prive a pral di ti mesye, ann monte mi biznis ou pi wo. M ri nèg yo. E se konsa tou n pral jwenn Reginald Boulos, youn nan moun ki te viktim nan deblozay sa pral kòmanse abòde teren yon lòt jan. Pou prèv, 7 fevriye 2019 li kòmanse ap pale de mouvman twazyèm vwa. Èske se yon fason pou l montre pèp la li konprann mizè l l ap mache avè l lè gen yon lòt leve kouri pou l pa viktim? Oubyen èske reyèlman antanke Ayisyen ki gen orijin arab, li konprann sitiyasyon k ap devlope chak jou a pa ka kontinye konsa fòk yo enplike tout bon pou l chanje sa?